Bonjou, bonswa, tou depan de lè ke ou pral gade videyo sa, nou salye ou trè fò nan le non de Jezi Kri, li menm ki te aksepte vèse san nan lakwa pou l ban nou antre lib. Mezanmi se pwoblèm pou nou, 2 ayisyen tiye yon dominiken pou latèt lajan travay. N ap pran yon ti poz, rete branche, n ap tounen touswit. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune. Nou retounen, nou retounen ankò, n ap mande ou menm ki fenk rejwenn avèk chanèl lan, abòne avèk chanèl lan, envite yon zanmi, yon fanmi pou ede n agrandi nan fan sa. Nou salye chak fanatik nou yo ki toujou prè pou gade e tande chanèl moman an, chanèl tout peyi an, Bitolyan Belizè ofisyèl la. Nou salye sè Diena, nou salye anpil lòt moun toujou ki toujou ap gade e tande enfòmasyon nou yo. Paske nou menm nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl jan ke nou jwenn li an, se konsa nou di l. N ap antre touswit nan enfòmasyon nou gen pou ou nan zòn Bijabasques, gen 2 ayisyen ki tiye yon dominiken ta fè kwa pou lajan travay yo. Mezanmi, nou toujou di l s on kou pèn, se yon tristès pou nou, malgre jan y ap itilize nou an Repiblik Dominikèn pou n ap poze zak sa yo ankò. Men, Pi devan nou pral tande rezon an, èske ayisyen yo ki lonvè ou non yo pa byen fè paske retire lavi an li pa saj menm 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 se pou sa gen lajistis si ou travay avèk yon moun li pa peye w gen kote ou kapab demandal pou lajis li menm pran mezi poul peye w jan te di lan gen yon mayèt ki rele Eli Martinez, misye se yon dominiken k ap viv Villa Vázquez nan yon zòn ki rele Manantial. Misye se yon mayèt konstriksyon ke l ye. Dapre enfòmasyon nou jwenn, misye toujou fè Ayisyen yo travay epi pa peye yo. Se Enfòmasyon sa nou rive jwenn. Ebyen yon bon jou misye te fè anpe ayisyen travay ou konnen tout ayisyen pa gen menm santiman, tout ayisyen pa gen menm fwa, gen ayisyen kap sipòte, gen lòt ki pa ka sipòte. E konsa gen anpe ki toujou diw, oh mwen se, mwen m gen san Desalin nan nan mwen menm m pap rete esklav moun. Ebyen nou pral rakonte w pi plis de li. Eli Martinez, Se yon mayèt konstriksyon, misye, jan nou di w kote l rete an, misye te fè kèlke Ayisyen travay li pa peye yo epi te gen yon diskisyon ki te leve antre yo menm avèk Dominiken. Ebyen, Ayisyen yo chèche fason pou yo kapab touche yo menm nan yon vwa ilegal. Yo chèche fason pou yo touche. Yo te veye Eli Martinez ki se yon Dominiken. Yo te kenbe l, yo te foure yon sak nan tèt li. Epi yo kenbe misye la kout wòch, kout bwa. Yo retire lavi Dominiken sa. Yo retire lavi Dominiken sa. Li pa saj lè w mete yon moun travay pou w vin wè lajan twò bèl pou w pa vle ba li l. Ou kenbe kòb ou pou ou sèl, li pa nòlmal, li pa nòlmal ditou, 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 ditou. Ebyen aprè mesye yo te fin tiye dominiken sa, yo te jwenn yon 9 milimèt sou li, e yo te pran yon fizi ankò ki te nan men l, avèk yon kantite sòm kòb ki te nan men sou dominiken sa. Men pami sa yo pat rive jwenn moun ki te fè aksyon sa yo. Yo pa t rive jwenn moun ki te fè aksyon an. Yo te pito arive kenbe yonn yo rele Elimak Charles. Elimak Charles, yon sispèk yo te arive kenbe kòm sispèk pou kapab kontinye mennen envestigasyon pou arive jwenn moun ki fè koz la. Ebyen lapolis pa t rete de bwa kwaze, yo te fè aparisyon yo nan lye a, yo te rive pran yon lòt jèn gason ankò, dirèkteman yo voye misye Santiago aktyèlman la n ap pale la, pou l al reponn kesyon devan lajistis pou konnen kòman zak sa a fè komèt e pou l ta rive bay lòt akolit li yo. Mezanmi, nou di l, nou toujou di l nan pi fò videyo ke nou poste sou YouTube yo. Nou deja yon pèp ki pa gen chans deja. Nou deja yon pèp ki imilye deja. Nou deja yon pèp. m pa konn ki non ke m ta ka bay tèt nou. Lè n ap pwoche jan de imaj sa yo devan Dominiken, se pi mal pi mal y ap leve kontre nou. Lè yon Dominiken tiye 5, 6 Ayisyen, sa pa vo lapèn. M te kapab di, eskize m pou ekspresyon an, se yon chyen yo tiye Ayisyen, se yon pitimi sangadò ki pa gen moun k ap pale pou yo. Yo tiye nou lè yo vle, jan yo vle, nou te di l. Nou t ap gade La Pulga kote 2 atoufè te antre nan yon tienda chin. Li te gon sekirite ayisyen la kote nèg yo te mete zam nan tèt li yo tire l, jiska prezan m pa janm tande anyen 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 ki di de sa. Men, ou mèt tann nan zòn sa la, kote Eli Maltenès mouri sa la, ou mèt tann answit ravaj ki pwal gen nan zòn sa. Konbyen ayisyen ki pwal pèdi lavi yo inosamman pandan moun ki fè bagay la gentan retire tèt li. Se refleksyon sa Dominiken pa gen nan tèt yo. Moun ki fè bagay la, imedyatman li fin komèt ak la, li pap rete nan zòn nan li retire kòl. N ap mande w abòne avèk chanèl la kounya la, si w fenk rive sou li. Pataje videyo nou yo. Moun ki rete yo, dèfwa se moun ki pat menm nan zòn nan ki fenk ap antre, epi se yo menm kounye w vin depoze men sou li, di m, moun sa pral peye inosamman paske li pa konn sa ki fèt lan. Ebyen, n ap tann pou m wè ki repriz ki pral vini pou Ayisyen nan Villa Basque, espesyalman nan ti zòn ki rele Manantial la. E nou konnen Villa Basque se sou zòn Cibao, lè w ap soti Santiago pou desann avan w pran Monte Cristi. Li gen yon zòn la k rele nan 17, w ap antre la, se la Villa Basque a ye. Epi si w refize l tou, w pral yon kote k rele Castanuelas. Castanuelas pou ale Guayubin. Yon pakèt zòn nan lye sa. Mezanmi, nou pral prezante w figi Elie Marc Charles yo kenbe kòm sispèk ki gentan Santiag, ki pral reponn kesyon e pou konnen èske l te patisipe nan zak la oubyen pou l bay moun ki fè ki alawotè koz la. Nou pa gen foto Elie Martinez ki se mayèt la, men nou pral senpleman moutre w yon tras konsa ke ou kapab konpwann plis detay de Elie Martinez. Mezanmi, nou pral fè ou viv foto a, jan n te di w la, nou pa gen videyo. N ap mande si ta gon moun Media Bass, se kounye a k ap gade chanèl la, paske n konnen chanèl Vito Lien Officiel la, se chanèl tout peyi an, chanèl moman an, kapab repòte nou plis enfòmasyon konsa pou nou kapab pataje avèk fans nou yo, pou yo kapab gen yon tèt poze, sitou nou konnen gen moun ki gen fanmi yo nan zòn sa, ki pa rete menm kote. Nou kwè se tout enfòmasyon sa yo nou te gen pou n pataje ansanm avè w. Nou konnen nenpòt sa k tonbe, ofisyèl la gentan jwenn li, nou p ap rete sere l, n ap pataje l ansanm avè w. Abòne, kòmante, like paj la. Se konsa w ap di ofisyèl la kontinye travay pou nou. Nou kwè se tout enfòmasyon sa yo. Tchaw! N ap ri ankò nan yon lòt videyo.